Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan lè n ap gade videyo sa oubyen tande vwa sa, piske nou konnen gen medya ki pral pran videyo sa, piske videyo sa gen anpil koze ladan l, anpil verite, guys. Bon, mezanmi, avan tou, de sa m pral pale an la, e m espere li pa bay pèsonn moun pwoblèm, ok? Ou menm, se yon tradisyon ke w respekte, e ou toujou fyè de ou menm, ou pa prete, ou pa pran ponya, pou fè soup, pou fè gwo tèt manje 2 janvye, videyo sa pa pou ou. Depi ou pa al nan pran ponya, ou pa al nan prete pou fè soup. Konprann? Videyo sa pa pou ou. Men, nou pral pale de moun ki bezwen enpresyone moun, enpresyone vwazinaj. Nou p ap viv pou moun, ok? Videyo sa se pou moun sa yo, se yon fason pou nou ede yo a konprann ke nou p ap viv pou moun sou tè a. Nou pa ret a moun. Depi w lakay ou, ou pa ret a moun. Sikolojikman palan, ou pa ta sipoze ret a moun. Ou gen dwa ap viv kay moun, men ou pa ret a, fò met nan may ou pa ret a moun nan. Ou ka lakay moun nan, men ou granmoun. Ou granmoun, ou gen tras ou a swiv. Ou pa ka swiv tras moun nan. Ok? Sispann swiv tras vwazinaj, tras zanmi. Wi! Gen bon tras a swiv, ou konprann sa. Ok? Gen mesaj, gen konsèy nou sipoze pratike, nou sipoze swiv, nou sipoze itilize pou n avanse nan lavi a. Wi, m konnen gen sa yo. Men, pa fòse, pa fòse lavi nan swiv sa moun ap fè, kopye sa moun ap fè pou al fòse lavi. Konprann, al pran ponya, al prete pou fè moun wè. Sispann a bagay sa yo. Milyonè yo pa fè l. Menm moun ki pa gen lajan, blan yo pa fè l. Blan an pa bezwen enpresyone moun. E sa k fè blan ap toujou gen pou l sere. Men, nwa a li menm, depi l gon ti kòb tonbe nan men l, se gwo tèt bagay pou l achte. Lè yon kòb tonbe nan men w, poukisa w pa panse a ekonomize oubyen a envesti l nan yon bagay k ap fè w antre plis? Poukisa se depanse san antre w wè? Bon, mezanmi, avan tou, n ap di tout moun bòn ane. Nou pa vle fè videyo sa twò long. Ok? Li gentan 2 minit 35 segond la. Guys, nou respekte tout moun ki renmen oubyen ki pratike tradisyon. Chak premye janvye, e yo fè soup. Ok, soup joumou. Mwen menm, mwen, mezanmi, fò m fè nou konnen ke e pa bwè w bwè soup la. Soup la gen bagay a manje ladan l. Sispann di bwè soup. Ou manje soup. Se sèlman Ayisyen an ki di bwè soup. Soup la gen bagay a manje ladan l. Èske soup la e ji l ye? Èske se dlo l ye? Ou pa wè gen bagay a manje ladan l? Gwo tèt pye bèf, en? Gwo tèt vyann bèf nan yon soup. Gen moun ki met poul, gwo kwis poul nan yon soup, ou di ou manje soup. Yanm, en, mazonbèl nan yon soup, bannann nan yon soup. Gen moun ki met bannann tou nan soup, pa bliye sa. Bagay a manje nan yon bagay, w ap di ou sot bwè l. Ou pa kraze, ou pa kraze, ou pa kraze mazonbèl yo? Ou pa kraze makawoni nan soup yo? So, se pa bwè ou sot manje soup. Sispann di bwè soup. Sispann di bwè soup, ou manje, paske gen bagay a manje nan soup la. Èske nan tèt ou wè w kage l? Pran sans de sa m ap di an pou w wè si e bwè soup ou dwe di. Nou sipoze di manje soup, guys. Li lè li tan pou nou sispann di de mo ki pa apwopriye de sa n ap pale a. De mo ki pa fè sans. De fraz ki pa fè sans. Moun pa ka konprann. Blan ap griyen dan sou nou. Pase blan an konnen l pa sipoze di bwè, bwè soup. Li sot manje. Se yon nouriti li ye. E pa ji li ye. E pa dlo li ye. E pa chanpay li ye. E pa diven li ye. Ou pa sot bwè l. Ou sot manje soup. Bon, ann avanse, guys. E bon, n ap wè sa n ap di an, si n a rezime l. Bon, videyo sa mèt rive 8 a 10 minit, li pa pwoblèm. Bon, mezanmi, sispann al pran ponya, sispann al prete pou byen pase nan je moun. Depi w fin byen pase a pou yon jou, pou 2 jou, pou yon mwa, that's it. Epi ou menm bil nan kò w. Bil nan kò w, w al pran ponya, w al prete pou enpresyone vwazinaj, pou enpresyone mennaj, pou enpresyone mari, pou enpresyone madanm, pou enpresyone fiyanse. Apre sa, apre sa pil bil nan kò w. Apre sa pil bil nan kò w, kiyès ki pral peye? Ou menm. Kiyès ki gen tèt lou a? Ou menm. Sispann enpresyone vwazinaj. Ou konn konbyen kòb vwazinaj la gen sere? Lè w wè vwazinaj la ap tiye poul peyi, ou pran gwo, gwo sant poul peyi ap fri kay vwazinaj. Sispann bay nou mari nou pwoblèm, sispann bay mari nou pwoblèm pou fè gwo manje, pou achte gwo bagay pou nou. Nou pa konn sa vwazen, nou pa konn nan ki kondisyon vwazen an fè lajan l. Nou pa konn nan ki kondisyon vwazin nan fè lajan l. Sispann bay mari nou pwoblèm, sispann bay mari nou chalè pou l achte mèb pou nou, medam. Vwazen nou pa konn kòman l fè lajan. Tann Bondye, nou sipoze pasyan. Menm moun anndan legliz pa pasyan ankò. N ap bay mari nou chalè pou achte tèt machin pou nou, mèb pou nou, achte kay, lwe kay ki byen chè. Vin fè nou pa ka ekonomize, piske nou bezwen enpresyone moun, fè videyo TikTok, montre kote nou ye, pa kid nou. Tandiske nou bezwen fè ekonomi an. Gen moun ki depanse plis olye yo ekonomize pou yo ka fè moun wè. Fè wè pa dire, guys. Fè wè pa dire. Ay bon kreyòl. Fè wè pa dire. Nou konn sa l ye deja. Ou fin fè wè a dat 7. Li fini epi bil nan dèyè w. Bil ou pou peye. Al fè wè gwo tèt machin, w al achte pou pil lajan, pil kredi nan dèyè w, w ap peye prèske 1000 dola pa mwa pou yon machin, san asirans pa ladan l chak mwa. Hein, san asirans pa ladan l, nou prèske peye 1500 dola pou yon machin jis pou enpresyone moun. 1500 dola pa mwa wi, moun ki pa konnen moun k ann Ayiti yo. Jis pou yo enpresyone moun epi moun nan gen bil pou l peye, moun nan gen fanmi l ki bezwen èd, gen fanmi l k ap mouri grangou, bezwen enpresyone moun, bezwen fè moun wè yo rich. Rich yo pa janm montre sa yo genyen, tande. Moun ki genyen an pa janm nan fè wè. M konn milyonè, moun sa yo se Toyota y ap kondi. Yo gen kòb BMW, yo gen kòb Mercedes nan men yo, men e Toyota y ap kondi. Sa k genyen, e pa menm volan an yo vire? Wi, e pa menm mak, e pa menm konpayi t fè machin nan, men e menm jan yo vire volan an. Dèfwa e menm gaz la yo met nan machin nan. Mezanmi, panse a ekonomize olye nou depanse plis. Fè wè pa dire. Sispann al pran ponya pou nou fè soup, pou nou manje gwo tèt manje 2 janvye. Nou ka fè lòt manje. Ou ka fè soup nenpòt lè nan ane a pou manje a fanmi w. Ou ka manje gwo tèt manje a fanmi w nenpòt lè, ou pa bezwen tann 2 janvye. Si son spaghetti ou ka fè, si son makaroni ou ka fè a poul premye janvye, ke w fè l, yon bèl ji papay kole, yon bon ji sitwon, sa nou genyen an, yon bon ji zoranj, tout moun manje, nou priye, tout moun manje a beni, sispann enpresyone vwazinaj. Apre sa, lè w pa genyen, vwazinaj la pral ri w, vwazen, vwazin pral ri w, piske w te bezwen enpresyone l, w al pran ponya pou fè gwo tèt manje, pou fè l pran sans, pran sant gwo tèt poul ap fri anndan lakay ou, epi demen, epi nan demen ou pa gen yon goud. Gaz ap rele nan vant ou, a nan vant pitit ou, paske w bezwen presyone vwazinaj, vwazen, vwazin, antouraj, jan nou vle rele l la. An nou sispann bagay sa yo, blan yo pa fè bagay sa, w ap wè blan yo toujou gen seri ke ti nou, ke ti nwè, ke nou menm nwa, ke tèt grenn yo, nwa yo, blan yo gen pou sere pase nou. Tèlman nou pa panse avan dajir, nou pa panse avan nou aji. Nou sèlman wè depanse pou nou enpresyone moun. Mezanmi, videyo sa, li ta ka long wi, men n ap kanpe l guys. Paske fò m fè montaj la. Mezanmi, m te vin pataje videyo sa avè nou. N ap koupe l la. Nou pral koupe l. Sispann fè sakrifis, ale lwen de la pou enpresyone moun. Apre sa, ou nan kouri. Apre sa, bil la, se ou k pral peye l. Se pa moun nan k pral peye l pou ou. E pa vwazen, vwazin yo k pral peye l pou ou. E ou menm. W al pran ponya pou fè gwo tèt manje. W al pran ponya pou achte gwo tèt machin. Hein? W al pran gwo tèt kredi. Achte bagay sou kredi epi bil la nan dèyè w. Mezanmi, panse avan nou aji. Èske l ap bon pou nou avan nou fè l? Panse sa. Blan yo panse avan yo depanse lajan yo. Panse avan nou depanse, guys. Anpil love. M espere videyo sa pa bay pèsòn moun pwoblèm. M just pataje l ansanm avè nou. An nou al dwat guys, an nou pa antre nan sak pa bon pou nou guys. An nou rete dwat. Lè Bondye vle beni nou, lè pou nou kondi BM nan nap kondil. Lè pou nou kondi Mercedes la nap kondil. Epi e pa sèl machin sa yo ki machin tou. Ok, m di nou milyonè yo dèfwa. Menm Michael Jordan, ou menm ki malere, valè Jordan ou gen lakay ou. Michael Jordan pa gen, Michael Jordan pa gen pil tenis Jordan lakay li. Li vann tenis Jordan. Moun ki kreye Nike pa gen pil Nike lakay yo. Yo vann tenis Nike. Men nou menm, ti nèg nwè, nou menm malere. Nou bezwen enpresyone moun, enpresyone vwazen, vwazinaj, elèv lekòl, sa yo rele kondisip. Kondisip de klas, an anglè, classmate. Nou bezwen enpresyone classmate nou. Konprann? Fè n al depanse lajan nou. Gen 300 dola sou kont ou, w al achte yon tèt tenis pou 250 dola. Ou rete a 50 dola. Panse èske sa w fè a si l bon. Tèlman w bezwen fè moun wè pye w, men konbyen w gen sou kont ou? Panse, panse ak sa. Konbyen w gen sou kont ou? Lè w ap depanse, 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 bezwen enpresyone moun. Moun nan li menm li chaje paske l pa bezwen enpresyone w, menm ou fou. Oubyen moun nan gen dwa gen bèl bagay, men l gen ase pou l achte. Ou menm ou pa gen ase pou achte, al dousman. Al dousman lè w poko genyen, poze sanw. Al dousman. Moun t al pran ponya pou fè soup joumou, pou fè gwo tèt manje lakay nou. Nou te gen dwa fè yon bannann a sòs aransò 2 janvye. Tout moun t ap byen manje, tout moun manje a t ap beni depi nou priye sou li. Yon bon, bon tèt bannann la. Bannann miske, bannann pouyak, bon sòs aransò, yon bon ji kole. Hein! Tout moun t ap byen manje, men nou bezwen al tiye poul. Pran pil ponya, achte konbyen poul peyi, peyi pil lajan, depanse prèske 1000 dola pou n fè manje 2 janvye. Apre sa bil la nan kò nou. M ale mezanmi, pataje videyo sa. Panse, panse a pawòl granmoun sa yo. Sispann fè teyat, sispann bezwen enpresyone moun, apre sa pou n nan kouri. M ale, anpil lanmou. Bondye avè nou. Sispann fè teyat tande. Pa bliye pataje videyo sa ni abòne a chanèl la. Aktive klòch notifikasyon pou n pa pèdi tout videyo m lage. M ale, much love, anpil lanmou pou nou. M espere m pa fwase kè pèsòn moun, m espere ke pèsòn moun pa panse ke m ap pale avè yo, ok. Se just yon enspirasyon, yon videyo ki vin sou kè m pou m fè, m fè l. Ok, anpil lanmou. Ke Bondye beni nou.